Koze pa di non. M pa gen kontwòl ou menm non. La, n ap frape. Monchè, depi lòt jou m ap chèche gen kontwòl ou. Gon bagay ki pase m lòt jou. Monchè, bagay sa li m pa ka pa esplike w. Gon poto m pran nan men ti dam ki ban m randevou depi a 10 è, li midi, pa janm gen kontwòl manzè. Inè, tout sa pase sou tèt mwen nèt. Patizan, yon ti jèn tankou w mwen tou kite fanm ap ba w poto pa la. M panse se yon bon ti jèn ou ye menn. M p ap ba w manti, yè m tèlman byen pase ak yon lady menn. M te gen randevou ak fanm nan, m gen randevou kòb, m ba l bon, m tèlman byen pase, m fin pase, manzè ale menm kòb la menm m pa ba li non papa. Ou pa menm gen kòb, w ap di w ta pral ba fanm kòb menn. Kote w trape kòb? Pa gen kòb menn. Jan m wè w ye la a menn. Pa gen kòb, w ap ranse menn, se kè a ki la. Frè pou grenmesi monchè. Yon nèg tankou m nan lari m pa gen kòb, m pa janm mache san kòb non papa. Sa sa ye. Bagay yo bon pou ou, bagay yo bon pou ou konnya papa. W ap byen vire wi. Yo, yo. Bonswa. M vin chèche lajan jodi. Lajan? Lajan m te dwe w la? M bezwen konnen èske se, dayè m konn se manman m ki te mete m sou tè a, se pa ou ki te mete m sou tè a. Ou dwe m lajan m. Ou pa janm vle peye m lajan m. M pa gen kòb cheri, kòb ou te wè nan men m nan, e pou misye l te ye. Oh! Pou misye, bon kou a m nan fwe l nan pòch li, w ap di m koze sa. Bon se pou ou l ye. Se yon kòb m te dwe misye, m ba li l, m ba li l, m pa gen kòb ankò. Se yon kòb ou te dwe misye. Bon, kou a m ap vini an, ou pran kòb la w lonje ba li. M pa t wè si w t ap vini, m pa t wè w, m tou ba misye kòb la. Ebyen dakò, ou p ap peye m m ale. Ou pa di m sa. Ti cheri m ba l ou. Mwen vini monchè. San fo kado. Dakò. Mèsi. Yo, sa w fè la menm? A bon, w ba fi a kòb la menm. Bon, pa janm se pou mwen. Ba moun vle. Konprann?